Bonjour, bonsoir. Bienvenue sou chanèl nou ki se Frat Tech. Jodi a nou pote yon nouvo videyo pou ou, kote nou pral pale ou de done mobil. Nou pral pale sou 3 pwen ansanm avèk ou. Premye pwen an, nou pral eksplike w kisa ki yon done mobil. Dezyèm nan, n ap fè diferans ant yon done mobil ansanm avèk yon wifi. Epi, twazyèm pwen an, n ap moutre w kijan w kapab kontwole itilizasyon done an mobil lan sou telefòn ou. Men avan sa, pa bliye abone ansanm avèk chanèl lan, pataje, like, kòmante. N ap pati ansanm avèk premye pwen an, ki di kisa yon done mobil ye. Depi ou wè ou sou entènèt, w ap navige, ou pa konekte ansanm avèk wifi, se ke se done mobil ke w ap itilize. Kijan yo defini done mobil la? Yo di se yon sòt dechanj enfòmasyon nimerik ki fèt apati de diferan antèn sa yo, 3G, 4G oubyen 5G ki antoure w. E se antèn sa yo ki pèmèt ke ou aksede ansanm avèk entènèt. Donk, enfòmasyon nimerik sa yo, yo rele yo done mobil oubyen data. Jan w ap gade l sou imaj lan, se sa k fè yo di ke yo se enfòmasyon nimerik, se paske yo kapab kontwole yo, yo kapab bay yon statistik de yo menm, yo kapab bay yon valè. E valè sa yo ki kantifye pa milioktè oubyen jigaoktè ou ankò jigabayt. Mentnan, pou gen done sa yo, pa kisa w ap pase pou jwenn yo? Donk, w ap pase pa yon operatè. Operatè lan, se yon antite ki genyen done sa yo an gwo nan fòfè mobil li. Donk, se li menm k ap deside men kantite kòb w ap peye l, li menm pou li ka ba ou tèl kantite de done. Donk, an Ayiti, nou kapab di nou gen 2 operatè, Digicel oubyen Natcom. Donk, se pa yo menm w ap pase pou kapab jwenn done mobil. W ap konprann li pi devan, nou pral abòde, nou pral fè diferans ant yon done mobil ansanm avèk yon wifi. Kisa, ki diferans ki gen ant yon done mobil ansanm avèk yon wifi? Premyèman, done mobil lan, li kreye pa de antèn ke nou sot site la deja, ki se 3G, 4G oubyen 5G. E dezyèmman, itilizasyon li limite. Sa k fè l limite, se paske se operatè sa yo, si w ap itilize Natcom oubyen Digicel, donk, se yo menm k ap deside, depandaman de kantite kòb ou genyen an sou kont ou, se yo menm k ap di, bon, pou tèl kòb, men konbyen w ap genyen. Egzanp, si m fè e 334 jèz pou m fè plan yon mwa, pou m ka genyen jigabayt. Donk, si m chwazi nimewo 4 lan, tankou jan w ap gade sou imaj lan la, yo di m pou 500 goud, men konbyen jigabay y ap ban mwen? Yo di m y ap ban m 7 jigabay. Pou konbyen? Pou yon mwa. Sa vle di li limite, sa k fè yo di w itilizasyon an limite. Yo di m, men kantite. Sa vle di l tou kontwole. E menm jan w t ap gade sou imaj e nimerik lan. Donk yo di m 7 jigabay sa a, m ap gen l pou mwa. Si l fini, li pa gentan fin depi mwa a rive yo pran l. Nòmalman, paske yo te gentan di m pou 500 goud ayisyen m nan, men konbyen y ap ban mwen. Twazyèmman, li kreye gras a fòfè mobil. Fòfè mobil lan se yon ansanm de sèvis telefonik. Li gen w ap jwenn apèl vokal, SMS, done mobil, eksetera. Epi, katriyèmman, ou kapab itilize done mobil sèlman sou aparèy ki pran kat sim. Ok? E aparèy la, li pa ka pran kat sim, donk ou p ap kapab itilize sou li. Kounye a, wifi an. Pou wifi an, premyèman, li kreye pa yon box entènèt oubyen yon modèm. Egzanp, imaj sa ke w ap gade la. Dezyèmman, itilizasyon san limit, san kontwòl, ok? Sa vle di pa gen yon nonb de jou, m pa gen yon kantite gigabyte oubyen megabyte ke m ap itilize. Epi twazyèmman, se offer box an ki fè m jwenn entènèt. M ap peye, sa pa vle di ke m p ap peye pou sa, men li pa depann de yon operatè. Katriyèmman, li fonksyone sou tout aparèy, swa PC, tablèt oubyen smartphone. Epi twazyèm pwen an ki se kijan w ka kontwole itilizasyon an sou telefòn ou. Premyèman, si w gen yon telefòn Samsung ki nan men w, ou prale sou paramèt. Dezyèmman, ou prale sou rezo entènèt. Twazyèmman, ou prale sou mobil. Epi katriyèmman, ou prale sou consommation des données et applications. Menm jan tou w ap gade sou imaj lan la, w ap wè tout kantite done ki itilize pandan mwa a, epi w ap wè lis aplikasyon yo tou, y ap tou di w men kantite done ke chak aplikasyon sa yo itilize. Menm jan ou kapab wè l nan foto a. Donk se sou 3 pwen sa yo ke nou te vin pale ansanm avèk ou. Se te kisa yon done mobil ye, diferans ki gen ant yon done mobil avèk yon wifi. Epi, twazyèm pwen an ki se kijan w kapab kontwole itilizasyon done mobil sa sou telefòn ou, kijan w kapab wè estatistik la. Alò, se tout enfòmasyon sa yo ke nou te pote pou ou sou done mobil. M espere ke w ap renmen videyo a, w ap pataje l, w ap like li tou. E mèsi davans paske w ap fè sa. E nou di w au revoir, à la prochaine pou yon nouvèl videyo.